cheri. Bonswa, bonswa mes amours. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou konnen l deja. Non pa m se Miss Herpine Chipiro ki ankò yon fwa lakay ou. Men avan nou kòmanse, nou vle di mèsi, mèsi a tout zanmi nou yo, tout fidèl fan nou yo. Mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl sa. E ou menm ki poko abòne a chanèl sa, m ap ankouraje w fè sa. Ou p ap regrèt. E nou konnen chanèl sa, se yon chanèl ki gen anpil bèl konsèy ladan l. Kèlkeswa sa k ap travèse w, w ap jwenn pou ou, w ap jwenn pati pa w la. Sèlman al chèche w ap jwenn, paske chanèl sa se yon chanèl ki pote konsèy pou fwaye yo sitou. Poukisa n ap chèche ayè pandan se tan nou gentan genyen l deja lakay Miss Herbine, ok? N ap jwenn tout sòt de konsèy ke nou bezwen sur le plan spirituel, sur le plan familial, ok? E sur la vie, m te ka di medikal tou, tankou au point de vue médical, ok? Au point de vue médical, gen bagay ke si nou bezwen, nou ka toujou pataje yo avèk Miss Herbine, epi l ap trè cool pou l reponn nou. Men avan nou ale pi lwen, jodi an, kisa nou pral pale? Ok? Mes amours, jodi an, nou pral pale de yon ti, kòman m te ka di sa, yon brèf, ok, sijè. Nou pa pral twò long, paske m wè nou pa renmen bagay long yo, men kanmenm nou prale dirèk. Kisa nou pral pale? Nou pral pale jodi an, nòmalman, tout sa, ok, tout sa yo, yon fi ta sipoze konnen, ok? Sa vrèman enpòtan, tout fanm dwe konnen sa. Paske nou toujou jwenn sa lakay yon seri de fanm ki pa konn bagay sa, li toujou ap travèse nan fwaye yo, men yo pa konnen egzakteman kòman pou yo jere sa, sitou fanm ki gen pwoblèm avèk mari l. Lè ou gen pwoblèm ak mari w, swadizan, swa lè ou fache, oubyen nou gen ti mezantant, ok, sa ou dwe konnen, ok, lè ou gen pwoblèm ak mari w, tout sa ou dwe konnen, ok, pou jere mari a malgre ke ou gen ti pwoblèm avèk mari w. Lè ou gen pwoblèm avèk mari w, mezanmi, sa pa vle di ke paske ou gen pwoblèm avèk mari w, ou marye nan kay w ap viv a mari w, le fè ke ou gen pwoblèm a mari w, pou di bon, le fè ke, ok, piske m fache avèk entèl, m pa pale a entèl, ok, mwen p ap fè manje pou li, mwen p ap lave pou li, mwen p ap repase pou li, ok, mwen p ap ba l regle anyen pou mwen. Non, cheri m yo, sa, li pa bon, ok, li pa bon. Sitou depi se fanm ou ye, w ap viv nan fwaye avèk yon gason, ok, nèg la gen dwa te fè w nenpòt bagay ki pa t fè w plezi, devwa antanke fanm, fò toujou fè devwa w antanke fanm. Se pou toujou, au point de vue familial, sanitè, kòman m te ka di sa, ok, fò pran swen mari w. Pa di paske m gen pwoblèm a mari m, ok, mwen gen ti kont a mari m, mwen pa deside, ou paske m leve mari m te fè m yon bagay, nou pa pale, ok, menm si nou ta leve nan kay la, nou fè yon jou, de jou, nou pa pale. Se pa paske nou pa pale pou di konsa ke, ok, piske m pa pale avè l, m pa bezwen konnen. Ou jis leve, ou pa bay fè regle anyen pou ou, ou pa fè manje nan kay la, nèg la, ok, nèg la pa manje, ou pa chache gade si nèg la gen bagay ki pwòp, si rad nèg la pwòp, ok, si li gen, paske gason ke w vle l ke w pa vle l, menm si l gen ti pwoblèm avè w, ok, menm si l gen ti pwoblèm avè w, men li toujou, toujou ap asire l ke gen bagay nan kay la pou li manje. W ap wè menm si l te gen pwoblèm avè w, li soti lè l antre, li pral dekouvri kouvre-pla pou l wè si w pa kite manje pou li. Gen anpil fi ki fè erè sa. Cheri m yo, lè w gen pwoblèm avèk mari w, ok, oubyen nèg w ap viv nan kay avè l la, pa di paske w gen ti pwoblèm avèk mari w, ou p ap fè manje pou li, ou p ap abiye l, ou p ap lave pou li. Non, fò n pa fè erè sa. Se erè sa yo tout fanm toujou ap fè, ki fè dèfwa mari yo gen tandans al manje deyò oubyen y ap chache ti sou kote. Medam, fòk nou trè vijilant, fòk nou pa lese ale. E anplis de sa tou, lè ou gen pwoblèm avèk mari w, ok, lè ou gen pwoblèm a mari w, menm si m ka konprann antanke fanm, nou konnen ke fanm sitou lè yo bezwen pini mari yo, ok, yo konn di yo p ap kouche ansanm avèk nèg lan. Jiska prezan nou pa gen pwoblèm ak sa, paske dèfwa moun nan konn tèlman fè w yon bagay ki tèlman fè w mal, ou vin santi ke ou pa gen feeling, ou pa sou sa, ou pa anvi kouche bò kot moun nan. E sèt, pa di ou p ap kouche bò kot moun nan non. Ou gen dwa kouche bò kot moun nan, men san pou otan ou kouche bò kote moun nan, ou pa pral nan en a moun nan, ok? Ou gen dwa jis kouche bò kot moun nan, ou pa al nan en avè l, men at least antanke fanm, ou pa kite lakay ou, ok? Ou pa kite lakay ou, ou pa al kay zanmi, ou pa kite fwaye w, ou dimwens pou al, eskize, pou al nan sèk zanmi, pou fè yon seri de bagay. Se bagay immature. Yon moun ki mature, yon fi ki mature, p ap fè erè sa. Ok? Sa vle di ou gen dwa nan kabann nan a mari w, li kite kay lan, ou gen dwa chwazi di, tankou m te di w, ou gen dwa chwazi pa kouche avè l. Men at least, m konnen tout fi, lè gason fè yon bagay, y ap atann ke nèg la vin ekskize yo, ok? Men sa vle di nèg la li menm, lè l gade li wè fason ke li trete w la, li pa bon, nan, ke w vle l ke w pa vle l, li p ap ka pran lontan, li p ap ka kenbe. L ap vin sou do pye w kanmenm, l ap vin ekskize w, l ap vin, ok, l ap vin di w, ok cheri, m konprann sa m te fè a pa bon, l ap vin mande w eskiz. Men, pou l fè sa tou, ou menm, si pandan ke ou fin fè aksyon sa a, ok, ou vin pa bay, ou vin leve nan maten, ou pa fè manje pou moun nan, ou pa fè anyen pou li, ou pa ba l regle anyen pou ou, sa vin fè ke ou vin pouse moun nan pou li aji pi mal, ou vin pa mete l nan pozisyon pou l pran konsyans ke sa l fè a pa bon. Ok cheri m yo, se sa k fè m ap ankouraje nou, lè nou gen pwoblèm avèk mari nou, nou menm medam yo sitou, ok, lè nou gen pwoblèm a mari nou, pa di paske nou gen pwoblèm a mari nou, nou p ap fè manje pou li. Fè manje pou mari nou. Toujou fè devwa nou antanke fanm. Tout sa k te gen pou fèt nan kay la, se pou nou fè l. Nou ka, jiska prezan, pa gen moun ki gen pwoblèm ak sa. Ou ka di, bon, m p ap kouche a nèg la, m p ap ba l anyen jiskaske ke l pran konsyans ke sa l fè a pa bon, jiskaske l vin mande w padon. Men, kanta pou fè devwa mari w, se fè devwa, ba mari w manje, ba l. Ok, lave rad li, se pou l mache pwòp. Ok, mes amours, m swete ti videyo sa te itil. Si w te renmen ti videyo sa, pa bliye ban m yon like. Epi n ap vin ak bèl videyo pou ou. Ou mèt poze, n ap vin sou ou. Nou renmen w anpil. Ou menm ki poko abòne a chanèl sa, fè sa. Ou p ap regrèt, mes amours. Je vous aime. À la prochaine. Bye bye!